Wi, pa egzanp, kote demwazèl lan l ap flite bagay spray lan pandan m nan twalèt lan, sa rive m nan relasyon m tou. Pafwa m konn nan douch lan, m di, baby, vin pot sèvyèt la mwen, vin m pale w. M pa t janm di anyen, men m konn ret lakay mwen m ap kriye lè m wè bagay sa yo fè m mal, men paske apre tout wonte m fin pran sou rezo an, apre sa rekonpans mwen toujou se bagay sa yo. Manti, si tèlman nou te rive nan yon nivo kòmsi nou pèdi matirite nou nan lanmou sa, nou te konn fè jwèt manman, jwèt kache, youn ap kache dèyè bagay, ap tire kou sou lòt bagay konsa. Salut tout super branche nou yo, jan m toujou di l avèk nou Lens Valmé, wi jodi a avèk nou Lens Valmé men mwen pral akonpanye avèk yon atis li menm la nan moman k ap fè koze. M kapab di l konsa, mizik li rèd, videyo l rèd e m panse anpil fanatik santi yo menm yo rejwenn yo nan fason atis lan li menm li prezante l. Atis sa, li pa lòt ke Kelly One Haiti. Kelly, sa k ap fèt? Lens, nèg poze, nèg anfòm e ou menm? Tout bagay anfòm, nou trankil. So, moman sa se moman Kelly One li ye. So, Kelly ap fè koze, mizik Kelly ap mennen. Kòman ou viv moman sa a, jan Kelly ap byen pase la nan moman? Monchè, se yon plezi pou mwen, alò, pou m nan mikwo sa jodi an, mikwo Lens Valmé, alò, e wi, n ap fè koze gras a Dye, paske nou travay pou sa, e nou fè anpil sakrifis tou, e m kontan tou ke jan pèp lan, jan fan yo resevwa pwojè an. Donk, se yon bèl pwojè ke mwen ekri e m fyè de sa tou, e n ap balanse. Ok, tit mizik sa se Desizyon, ok. Desizyon, bon, avan mwen rantre dirèkteman nan mizik lan, èske okòmansman se te sa l te ye, se te desizyon oubyen ou vin fon kout gidon? Men poukisa m di sa, paske lè nou gade nan mizik ki pibliye swa nan YouTube Music, li tou gon cover avè l ki make yon bon desizyon. Epi tit mizik lan sou YouTube, jan l anrejistre a, se yo, se desizyon. E kisa ki koz youn di yon bon desizyon, lòt la di desizyon? E men kijan l ye, dabitid lè m ap ekri mizik, mwen toujou ekri mizik kòmsi mwen toujou ekri mizik lan dabò, apre sa m ba l tit. Konprann? M pa chwazi tit avan. Se lè m fin ekri tout mizik lan nèt, m chwazi tit lè mizik lan fini nèt. Donk, desizyon men kòman? Sa vle di, m te, se pa desizyon mizik lan t ap rele, but gen twòp tit ki sanble kounye an la, epi mwen di kèt, lè m ap chwazi tit, epi m fè, m mete 3 ochwa, ok? Epi m te moute lan yon live TikTok, m te di moun yo chwazi, e m gen 3 tit mizik, m pa chonje lòt 2 tit m te bay yo. Ya moun yo te, tout moun te chwazi yon bon desizyon, yon bon desizyon. M te di yon bon desizyon. Men, lè ke mwen ap sòti mizik lan, m te gentan bay fè cover a yon bon desizyon. Epi direktè lan ekri desizyon kòm tit mizik lan. E m di ok, yon bon an, bon, li pa pwoblèm si l retire. Epi tou, tout kote, epi m di moun yo pataje mizik la, desizyon. Trè kout, konsa, ok. So, mwen menm, pèsonèlman, m santi se pi bèl desizyon. M santi se pi bèl desizyon nou te kapab pran pou nou rele mizik lan Desizyon, pou plizyè rezon. Desizyon se yon mo, yon sèl mo, ki pi fasil pou moun kapte, li pi fasil si moun nan tande pale de li, li pral chèche, just di desizyon. Kòman mizik ke li a, mizik k ap mennen la a, kòman l rele? Desizyon, dja tout moun deja konnen se mizik lan. Mwen menm mwen felisite w pou mizik lan, pou videyo ou rèd rèd rèd, epi pou desizyon sa w pran ki se chwazi desizyon olye yon bon desizyon. Ann antre nan mizik sa ki se desizyon, e ou te deja di se ou menm ki ekri mizik lan, men kote enspirasyon sa sòti, epi kiyès moun tou ki akonpanye w pou arive fè bèl pwojè sa? Monchè, ide mizik sa sòti depi lè mwen te nan relasyon avèk ex mwen, so, epi m te gen ide an, epi m di, but, paske m se yon nèg ki renmen wont, man. E konsènan de tout drama ki fèt sou rezo an, e de relasyon sa, m te vrèman santi m wont, man, a chak fwa, se toujou nou menm, toujou nou menm, toujou nou menm, bro. Sa yo fè m kòmsi m strese, m gen pwoblèm, e m wont tou, man. Konprann? Epi m di, kèt, m pral fè yon bagay, m pral gade kijan m ka reprann kè fan yo. M di m pral ekri yon mizik. Ok, m di l, ok, m pral ekri yon mizik wi. Lè sa m te nan relasyon avè l, m di m pral ekri yon mizik. Mizik sa, w ap chante sou, m ap fè w chante sou li, n ap chante l a de. Men m ap ekri l kòmsi yon fason pou m pran kè fan yo. Epi, lè sa te prèske tout bagay yo te fin pase nèt, tout bagay sou rezo yo te gentan fin pase. Se yon wonte ki t ap fè m ekri mizik lan konsa. Epi, nou t ap eseye gade kijan n ka rekonsilye, men m vin wè ke sa pa ka mache, e toujou nan diskisyon toujou, epi m lage, epi m di ok, m ap fè mizik mwen pou kò m. E m kontinye ekri mizik lan, epi m ap panse avèk tout sa m pase nan relasyon, tout sa k rive e nan relasyon, epi mwen di ok, epi m ekri, chak lè m panse, m ekri, chak lè m panse, epi vin bay rezilta sa, epi lè n rive nan studio, epi nou gen maestro Baby Joe tou ki fè aranjman sou li, ki fè koral lan tou, konprann, so nou gen Vivo Beat, se misye ki pwodui mizik lan, nou gen Tro Beat, se misye ki fè beat mizik lan, piti sa fò anpil mezanmi, veye Tro Beat, paske Tro Beat rèd rèd, so veye misye, misye fò anpil guys, m vle nou fikse zye nou sou misye, paske misye bon anpil. Donk se gras avèk moun sa yo ke m kapab reyalize pwojè sa, e m vrèman satisfè tou, epi videyo an choute pa direktè Dominique Thélémaque, men team Kolabo ki fè l, epi konnen, nou gen Yala tou, se tout nèg sa yo ki choute l, epi Kody, nèg sa yo ki choute videyo mizik lan, ou konprann? Ok, so ou di yon bagay la ki atire atansyon m anpil. Nou, ok, ou, alò, ou te deside fè mizik sa pou pran kè fanatik yo. Men nou wè anndan mizik sa, se reyalite w ke w ap chante pa rapò avèk sa tout moun wè sou entènèt lan. E, men, kisa menm, kòmsi pandan w ap pran kè fanatik yo, ou te kapab toujou pran kè fanatik yo, men èske ofon, sa ke w ap di yo, se pa sa vrèman ou menm ou te santi, e èske se pa sa vrèman ou te vle degaje? Ban m di w byen, m te pral pran kè fanatik yo, nan yon sans kòmsi mwen menm avèk èks mwen, nou de. Konprann? Kòmsi nou te pral ekri mizik lan, gen anpil bagay m pa t ap pale ladan l, ki vin nan mizik lan la k pa pale ladan l. Kòm relasyon an pa ka mache, epi kòmsi m tou vin pran reyalite m, sa m sibi. But, w ap wè ke lè èks mwen te konn al nan entèvyou oparavan, l te konn ap blaze m, pale m mal, konprann, di kèk bagay, emosyon konn ap fè l di yo. Ou konprann, li te konn ap pale mal, mwen menm m pa t janm di anyen, men m konn ret lakay mwen m ap kriye lè m wè bagay sa yo fè m mal, men paske apre tout wonte m fin pran sou rezo an, apre sa rekonpans mwen toujou se bagay sa yo, yo konn fè m mal anpil men, men e mwen di ok m pral degaje l yon lòt fason, epi lè m wè relasyon an pa ka mache tout bon vre, m degaje l nan mizik lan, m degaje tout sa w wè m pale a se reyalite kòmsi relasyon m te ladann nan, ou konprann. Ok, Kelly pale de reyalite l, men anndan mizik sa, mwen menm, pèsonèlman lè m ap analize l. Alò, se pa sèlman reyalite m, reyalite yon pakèt koup. Wi, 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 so ou konnen anpil fwa, koup pa w la konn gen anpil bagay ki sanble avèk yon lòt koup, so m konprann sa. Men mwen menm, pèsonèlman, lè m ap analize mizik lan, mwen wè se yon mizik ki pale de pase, li pale de prezan e li pale de fiti. So, m pa konnen èske e tout moun fè konsta sa. Nan prezan, pase fiti ke l pale a, nou wè kòmsi ou pale de sa k te konn rive, kòman moun sa, malgre l te bon pou ou, te bon pou li, nou pa t janm kapab gen, kòmsi. Pou montre kòman sa li menm malerezman kòmsi li pa rive kote l prale a. Men tou nan fiti lan m santi jan w pale de fiti lan se kòmsi son bagay ke ou se pa t sa w te swete pou li. E malerezman se li k rive men jiskaprezan èske la w gentan gen desizyon an? Kòmsi èske malgre ou di se desizyon èske la w gen desizyon an pou fiti la? Monchè, monchè, se pa sa m te swete. Se pa sa m te swete man, but sa byen fè m mal bro, m pa ba w manti. M pa t janm swete sa kòmsi yon bèl relasyon konsa, yon bèl koup konsa sou tout rezo an, k ap fè pale de li pou se konsa l fini mal. And then li pa fini, kòmsi gen de relasyon k kraze, yo fini, tout moun pa tande anyen. Men li fini nan drama man, pale anpil, fè moun panse mal de mwen, fè moun panse mal de ex mwen tou, but kòmsi anpil drama man, kòmsi gen anpil moun ki te renmen nou k pa renmen nou ankò pa rapò avèk drama sa yo man, sa yo vrèman fè m mal man. Paske m pa renmen lè moun ap pale mal de mwen, men m toujou bat kòmsi pou m fè de bagay pou moun pale byen de mwen man. Men kòmsi jan ke sa fini an bro, m pap ba w manti, li fè m mal amò, se youn nan pi gwo e tristès m te ka gen nan kè m, men kounye a m wè fan yo kòmanse rejwenn mwen e yo konprann mwen tou e yo konprann sitiyasyon m t ap viv lan. Donk, mwen di yo mèsi pou sa, mèsi dèske yo konprann mwen. E sa k poko konprann mwen an, m swete ke yo konprann mwen plis toujou paske sa yo panse de Kelly an, sa k ap pale de Kelly, sa yo fè kwè sou entènèt la de Kelly an, se pa sa l ye ditou ditou, ou konprann sa m di w? Donk, m swete ke yo konprann, yeah. Sou pwen sa, mwen gen lòt kesyon, men mwen vle nou fon fokis sou mizik sa, paske pou mwen, sensèman, mizik lan, m annik tande l yon sèl fwa, m tou rantre l nan playlist mwen, ok? So, epi apre, m pral analize l, tande l, tou sa. So, se yon mizik ki gen fon, ki gen fòm, non sèlman, menm si se reyalite w, men tou nenpòt moun kòmsi ki te gen yon relasyon, swa ki te gen ti pwoblèm sa yo, li kapab chante l. E m panse se youn nan avantaj ke w genyen tou, e m panse se youn nan bagay ki fè mizik sa a, se yon mizik, menm si l te fè 200 views sèlman ou te dwe satisfè de li. Yes, m satisfè. Paske 200 moun k ap tande l yo, se 200 moun k ap di kèt, yo, misye fè yon mizik, li pran san l, li fè yon mizik, li pale yon bagay ki se yon reyalite e li byen fè l. Men, mizik lan, ou lage l, li fè siksè. Depi nan yon jou, ou te gentan fè 100 K, 2 jou, e 3 jou, ou gentan 200 K. Kisa sa li menm li vle di pou ou? Kòmsi ou pran son ou fè yon bagay, epi ou wè piblik lan anbrase l, pandansetan ou te gen yon imaj ki pa t tèlman fin oke nan zye menm moun sa yo jodi a ki anbrase l konsa. Ban m di w, souvan fwa, gen kèk bagay kòmsi k ap pase, men, e m kapab di sa tou, e moun ki pa t kòmsi pa renmen m yo, ki te renmen m, ki vin pa renmen m yo, se pa fòt yo. Kòmsi se imaj k ap vann nan. And se pa lòt moun k ap vann imaj nou ankò, se kòmsi se menm nou menm ankò k ap, bon, m kapab retire tèt mwen nan yon sans, paske mwen menm, lè ke gen yon bagay ki pase, sa fè m te konn toujou di ex mwen, gen de bagay n ap jere, ann jere l antre nou. But moun rezo sosyo pa bezwen konn sa n ap andire anndan relasyon nou. Gen yon pakèt relasyon, se pa bon yo bon ke sa. Konprann? Men moun yo mete antant, yo fè antant, kòmsi, byen ke kòmsi tout va mal, yo fè kòmsi tout va bien. Konprann sa m di w? Donk, m te toujou pale l de sa, men li menm, kòmsi mank de matirite, kòmsi mank emosyon fè li moute sou entènèt di nenpòt bagay, vin fè moun yo pa renmen nou. Se sa fè ke m pa kont moun yo. Konprann? M pa kont moun kòmsi ki pa renmen nou yo. Men, e sa se yon plezi pou mwen, kòmsi pou m wè jan mizik mwen ap mache sou YouTube lan, e sou chanèl YouTube mwen, but sa vrèman fè m plezi, man. So, mwen vrèman satisfè e m pa satisfè 100 pou 100 non, paske m vle mizik la ale pi lwen. E moun sa yo, m panse se de moun ke, e 200 konbyen mil moun ki gentan gade videyo an, se 200 konbyen mil moun, apre yo fin tande mizik sa, k ap reflechi anpil. Paske m panse kanmenm, kanmenm, y ap jwenn yon mo kanmenm nan mizik lan ki sanble avèk relasyon yo. Ou konprann sa m di w? Yeah. Ya, ya, sa se trè byen, li toujou bon. Sa se trè byen, li toujou bon kòmsi lè ou fè yon bagay, ou menm ou satisfè, moun, pou moun ou fè l yo, yo satisfè, epi tout, m kapab di tout lòt moun k ap gen chans pou tande l, ki te konnen w deja, ki pa t konnen w, ki te konn relasyon, ki pa t konnen l, y ap santi se yon mizik ki gen fòm, ki gen fon. Men Kelly sa jodi a, ki vin fè mizik sa, yon pakèt moun renmen, se pa la l te kòmanse, ok, Kelly te gen yon karyè ki te kòmanse yon kote, menm jan tout moun kòmanse. Kòman karyè Kelly te kòmanse antanke atis? Monchè, mwen te kòmanse, depi lè m te piti m te kòmanse, but nan lokalite lakay mwen, paske mwen m soti andeyò, but nan yon zòn ki rele Demyon, Okay, Gran Sid, ok. Donk, m te konn chante, pafwa m konn al nan konkou, m konn chanpyon. Pafwa, kòmsi lè gen ti pwogram bò lakay mwen, yo mete m kòm atis, m toujou kraze lè m al jwe. Men ou konnen, se moun bò lakay mwen sèlman ki te konnen m. Talè, talè, ou di kraze, lè w pale de kraze la, ou pale kraze, kraze moun oubyen kraze? Non, pa kraze moun. Pa kraze moun, kòmsi jan m pèfòme, m te konn fè entèpretasyon mizik moun. Kòmsi lòt atis mwen renmen, m chache konn mizik yo pa kè, epi m al entèprete yo. Donk se konsa m te konn fè l lontan. Donk, m vin rive yon moman, epi m te al patisipe nan yon konkou evanjelik, epi, bon, jan konkou an t ap dewoule an, m pa t vrèman renmen l, m te vin gen yon dekourajman, epi, m te vin bay vag. Apre sa, mwen vin monte Pòtoprens, m kontinye fè ti mizik mwen, bagay sa yo. Chak lè m fè yon mizik, gen 10 grenn moun anplis ki gade l, konsa, konsa. Donk, lè mwen vini avèk ex mwen, bon, à vrai dire, avan m kòmanse ex mwen, m te kòmanse sou TikTok avèk, m t ap, ou konnen m gen yon patnè ki rele Bo Gason, ki rele Williams. E li gen yon ti non yo ba li sou entènèt la, Bo Gason. Donk, m te konn sipòte anpil avèk Williams, m te kòmanse gen yon popilarite osi. Epi nou t ap avanse sou TikTok lan. Apre sa, m te vin rankontre avèk ex mwen, ki se Widiana Bourdeau. Donk, konsa, epi li mete limyè a sou mwen tou. Se sa fè m ka toujou remèsye l, menm ke m ta anba tè, m ap toujou ka remèsye l pou sa. Tankou chen, tan de flè w pote pou mwen m pa pran l, tankou chen. Mizik sa, Widiana li menm li montre aklè se mizik li, se istwa l. E men n ap gade nan videyo a gon pakèt aksyon, gon pakèt bagay. Èske, kòm mwen menm m pa t anndan, m pa t nan relasyon ke li, èske se bagay kòmsi ki konn ap pase tout bon anndan relasyon? Monchè! E sa fè direktè Dominique met chapo ba devan l. Paske gon pakèt bagay m pa esplike direktè nan paske souvan fwa n ap choute li vin kote m li di e di m kèk bagay ki konn ap pase nan relasyon. Konsa l ap di m. Epi m esplike l vrèman gen kèk bagay anpil bagay m pa di l tou m wè l mete yo nan videyo a san rann kont. Kèk bagay ou pa di l li mete. Wi, pa egzanp kote demwazèl lan l ap flite bagay spray lan pandan m nan twalèt lan, sa rive m nan relasyon m tou, pafwa m konn nan douch lan m di, baby vin pot sèvyèt la mwen, vin m pale w, pou l ka vin pran sant lan epi tou lè l rive anndan, epi li fè ouch cheri, pss, li flite, ou konprann sa m di w lan, se konsa n te ye, but nou te alèz, nou te kòm, nou te, wè si tèlman lanmou an te anpil bro, li te konn fache, li di m wè w vle fè m tounen sè w. M pa nan bagay sa avè w. Li te konn fache pou sa. Tèlman m se yon nèg menn, m renmen kòmsi lè m avèk mennaj mwen pou m alèz avè l. Pou m alèz avè l, m oke avè l, fè tout jwèt avè l. Konprann? Fè tout jwèt. Sa trè enpòtan. Si tèlman n te rive nan yon nivo kòmsi nou pèdi matirite nou nan lanmou sa, nou te konn fè jwèt manman, jwèt kache. Youn ap kache dèyè bagay, ap tire kou sou lòt bagay konsa. Jwèt kache bro. Ay serye. Wi men. So, m panse gon pakèt moun sou entènèt la ki wè lanmou an. E ki menm kòmsi ap di so y ap tann pou moun sa yo tounen, bon m panse sa se desizyon ou menm avèk Widiana, menm si m wè Widiana prè pou sa, so m pa konn pou Kelly si li menm li prè pou sa. N ap swiv, n ap swiv bagay yo. Kelly ap swiv guys, so n ap swiv. N ap swiv. Aprè w fin fè bèl mizik sa, tout videyo ke mwen menm m ap di l ankò m renmen, m damou mizik la, videyo a, so bagay tèt chaje. Èske Kelly pa gen pwojè kòmsi k ap vini epi pou fanatik yo deja pare yo pou yo kapab enjoy? Ap tou anonse l la wi, nan mikwo la. Yeah yeah yeah. Gen bagay k ap vin dèyè. Rèd rèd, ret branche epi m swete yo tande mizik, gade videyo an, tande mizik lan, fè mizik lan rive 1 milyon views avan yon mwa, se sa, se tout swè m menn. Pou mizik la rive 1 milyon views avan yon mwa epi pataje l tout kote, se sa m vle. Pou nou sipòte m konsa guys. M panse li posib e mwen menm tou, m ap di menm bagay la, se mwen, m renmen l, so m tande l toutan, so kontinye pataje l pou l kapab rive. So Kelly m pa gen mo, m pa gen mo zanmi m, mèsi anpil pou ti pale sa, e m pa konnen si w gen yon dènye mo pou fanatik ou, sponsor w, tout moun nèt ki kanpe ki fè jodi a w kapab genyen bèl pwodui sa. Ok, e premyèman m ap remèsye le grand architecte de l'univers ki se Bondye nan syèl lan, donk dezyèmman m ap remèsye sponsor yo, e nou gen Royal Lux ki se yon konpayi ke mwen siyen avè, alò ou menm ki bezwen achte yon pwodui, gen pwoblèm bann, andirans, tout sa, bò tèt ou ap manje, tout sa, and li pa lòt ke Royal Lux, ou bezwen vant ou kase, ou bezwen gen gwo bouda, Royal Lux. Ou bezwen gen alonjman, gwosè, Royal Lux. Nou konprann sa m ap pale a. Mesye n pa egare. Donk, Royal Lux se pi gwo sponsor m pou videyo an. And apre sa nou gen zanmi tou ki sipòte nou, ki se Mirva, nou gen lòt Brother USA, nou gen yon pakèt lòt moun ankò ki sipòte nou pou videyo an. Donk, m ap remèsye yo. Epi, an twazyèm pozisyon, m ap remèsye fan yo pou jan yo resevwa and yo resevwa pwojè an. Sa fè m plèzi anpil, anpil, anpil. E nou moutre m lanmou nou gen pou mwen. But nou sèlman pa renmen kòmsi lè non m ap site nan vye bagay, nan bagay ki pa pozitif. E mwen renmen sa, e se kòmsi se yon manman ki gen yon pitit, li mete l ajenou pou l kale l. Bon, m asepte pou m pran baton an nan men nou, paske m fè erè a vrèman. Men kounye a, m ap eseye repare erè a. Tanpri, tanpri, m mande nou pou n kanpe avè m, and ede m repare erè an tou. Pataje, ede m pataje pwojè an. E toujou fokis sou mwen. Ret fokis, nou gen pwojè k ap vini toujou. Epi, se sa. So, pa gen mo bro, mèsi bokou. Eh, nèg yo gwo, nèg yo pa. So, jan nou wè l, guys. Eh, Bondye fè m te mete bagay sa. Se jan nou wè l la, guys, nou t ap pale avèk Kelly. E mwen remèsye Kelly e m remèsye ou menm ki gade videyo sa rive nan fen. Se moman pou kapab pataje l, pou l rive pi lwen, pou plis moun kapab konnen istwa Kelly, pou ka konnen ke. Sipòte frè mwen, silvouplè, li travay pou sa, sipòte. Yeah, so, anpil respè, bro. Sa vle di se yon nèg ki toujou sou entènèt lan, li pa janm diss okenn moun, li toujou ale dwat, sa l ap fè a, li fè l pwofesyonèlman. Donk, sipòte frè a, sipòte frè a mwen. Anpil respè. So, guys, randevou trè byento pou yon lòt. M pa konnen si se yon videyo kote m pral reyaji pou kont mwen oubyen si se pral yon entèvyou konsa. So, pataje, like, kòmante, koupe.